Frè Christophe, bagay sa m ap voye pou ou la, se yon bagay ki enteresan anpil. Se yon videyo m fè jodi, yè, m fè yè, nan lakou pakè Kwadèboukè a. Kote ke se yon pastè ki gen yon legliz zòn Tibe, nan komin Kwadèboukè. Men legliz sa, li fè yon sakrifis avèk fidèl legliz yo. Sa vle di ke li plante yon bagay anba chè legliz la, toutan ke legliz la, e moun ap mouri, chak moun ki mouri, sa k pa ka fè antèman yo, li fè antèman ak kòb li. Sa k malad ki poko mouri, li pran swen yo lopital, e poutan li k ap manje yo. Kounye la, Lè Bondye voye yon gwoup moun vin konstwi yon vèy de nwi k ap dire 3 jou legliz la pou avili pastè a. Men moun sa soti byen lwen deyò a kote ke lapawòl Bondye ap preche tout bon. Sou dènye jou an, Lespri moute moun yo, konn ale pou kraze chè a, pou pran baka, met baka deyò. Pastè a menm kounye a la ki wè l ka pran nan cho, li enpoze moun yo pou fè travay la. Kounye a la, lè li enpoze moun pou fè travay la, li menm pran pòz se kès kòb li moun yo te vle vin vòlè kounye a la, pou ki fè arete yo. Men fidèl legliz yo menm ki tèlman entèlijan, yo rele lapolis Kwadèboukè fè entèvansyon, akonpaye yo kraze chè a kote ke yo wè kote pastè a mete baka sa anba chè a ki pou ap rale moun vini anndan legliz la, toutan ke moun ap rale moun, moun ap vini ap anvayi l, legliz la ap mache pi byen, epi fidèl legliz la menm ap mouri epi l ap vin gen plis lajan. Kounye a la, tou sa, sa w k ap voye ba w la, se wè bagay yo atè a la, se anba chè a tout te kache. Kounye a yo arete pastè a, kounye a pastè a Kwadèboukè kounye a la, tout moun ki te gen moun ni, tout moun ki te gen moun ni, ki te viktim, ki te mouri, koz nan kondisyon an, yo tout pot tèt yo vini avèk ak desè lanmò yo pou yo vin ba yo jistis. Men tout moun sa yo ou wè nan lakou pakè Kwadèboukè a tou, se pa etranje yo ye, se tout moun sa yo nan legliz pastè a yo mache. Sa vle di se chak semèn yon moun mouri, toutan moun ap mouri legliz la, pastè ap gen plis lajan, toutan moun ap malad, pastè ap gen plis lajan. Epi poul sa yo wè, kòk sa yo wè, ou wè a, ki gon moun k ap resevwa yo pou li ba yo manje, toutan kòk ap chante, y ap bat kò yo anndan, ap chante ak kakaye, se kòb, se kòb, se moun k ap anvayi legliz la, se kòb y ap pote konsa. Sa vle di se yon pakèt bagay, sa vle di se yon pakèt bagay k ap regle la aktyèlman la, se bagay la pa dous sou pastè a, pastè sa se pastè a nan men lajistis, nan men lajistis, kounye a moun yo kounye a l ap mande jistis pou moun yo, pastè a manje pa konminezon, paske il fò sa ki fè sa Lisifè, pantalon sa w atè a, anba recho sa yo, bò recho a, non tout moun legliz la nèt ekri nan pòch pantalon an. Tout non moun yo nèt ekri, depi w parèt legliz la, li pran non w batize, li tou pran non w, li depoze non tankou depi depoze non w, ou sou wout pou mouri paske li tou remèt ou ba Lisifè. Sa vle di sa, m ap voye videyo a pou ou, w ap wè videyo a, w ap wè tout bagay yo, epi w ap gade anlè kareman w ap wè make pakè. Pakè de Pòtoprens. Pakè komin Kwadèboukè. Ebyen lakou pakè a menm, mwen fè repòtaj sa, m fè videyo a voye pou ou. Paske m te sou lè l ye. E answit de sa, lè pastè a, lè pèp la rantre anndan pou y al pran l pou ba l dife, kounye a se la, se bakòp sa k ap rantre a la, se li ki vin pran pastè a avèk gwo zam fann fwa pou sove avè l pou pèp la pa bay dife. Men malgre sa, yo mete l deyò, men kounye a l fèmen DCPJ, kounye a l ap reponn kesyon lajistis de tout moun ki mouri yo, kòman kounye a, kòman li fè manje nan kondisyon sa.